Non. Ou gen kè ou di non? Ak kiyès ou t ap pale la? An, ak gran frè m nan m t ap pale la wi cheri. Gran frè w la t ap pale la? Wi. Kiyès gran frè sa? Bon, pou dat m ansanm avè w, m pa janm rekonèt gran frè sa. Gran frè m nan ak papa l l ap viv, ou konnen l ap viv nan lòt zòn, li pa viv bò isi a ki fè m pa t gentan fè w fè konesans. Ak papa l l ap viv. Bon, m gen tout tan sa ansanm avè w, ou montre m tout lòt yo, epi sa la ou pa t janm montre m li? Viv li fèk vini, on Kongo wi. Ayiti l ap viv. Bon, m te kwè w te di m ou pa gen fanmi Ayiti apre manman w k ap viv Ayiti. Frè a m potko konnen li lè l vin la papa m fè m fè konesans avè l. Pitit deyò li ye cheri m pat konnen lè l vin la papa m fè m fè konesans avè l. On pitit deyò. Wi. Byen pa gen pwoblèm. Kòm sa on pitit deyò w t ap pale pa gen pwoblèm n ap pran kò tande. Bon sa w gen la cheri e vre wi m pa ba w manti. Cheri vini! Bonswa bouche la. Jalouzi sèlman y ap regle, anyen lòt ankò. Mwen ta anvi soti nan kay ou pa kapab. Toujou ap veye tout sa w fè. Oh oh sa sèl la limen. Gad wonfle nèg la. Se konsa l renmen, li antre lè l vle, soti lè l vle. Epi moun nan fèmen moun anndan yon kay la, se kòmsi se estati l. Sa manzè panse ye? Li konnen. Genlè li panse m t ap dòmi. Pa ka konprann. Tout sa m konn di manzè, l asèpte. Depi lè li fin jwenn limena pou yo bay pou Darline nan, fanm nan chanje. Genlè manzè te panse m t ap dòmi. Sou ranse menm, m wè lòt blòdè sou pwofil li. Nya la di m se frè l. Oubyen papa l menm bay ti bredjenn yo renmen. M pa ka konprann sa menm non mwen. Lè pran plas gason an mwen menm yo banm plas fi a. Bagay m pa ka konprann. Men sa k fèt. Ou gen apèl wi Jislande. Men ni, m Moun sa salye l ou gen apèl wi. Alo? Men pou ki rezon li menm li oblije Sa k pase w? Sa k pase m? Telefòn mwen sone, fin rele m gen apèl jis e moun sa ap sou pwofil mwen kiyès li ye, sa k pase? Bon, an palan de sa, m wè nimewo a make Mateo. Kiyès ki Mateo a? Yo Mateo pou konstri kay? Frè m. Frè w, kot a manman w, kot a papa w, m pa t janm rekonèt frè sa. Ou vle rekonèt tout fanmi m? Hey, se sa k te rete kounye a e pa kouzen ankò bagay la vire pa frè. Lemond gate nèt. Gate nan kisa? Ban m poze w yon kesyon, depi lè ke w fin zanmi ansanm avèk Daline nan, m pa janm ka konprann ou nan kay sa, ou toujou gon apèl w ap fè, w ap ekri anndan kay sa. Ou k gason anndan kay la oubyen e mwen menm ki gason, fè m konnen non silvouplè, ou kapab fè m konprann ou? Depi w wè sa w gon travay ke w pa fè. Ou wè depi lè m fin byen avèk Darline, ou wè m chanje, kisa k pase? Mwen chanje, m te konn manje alè, m pa ka manje alè, bon menm rad mwen menm se lè w gen tan ke w lave l. Ou serye? Se manje alè ou bezwen sèlman? Aprè sa anyen ankò? Antoulèka, ban m di w yon bagay trè byen. Wè jalouzi w ap fè a, li p ap mennen w okenn kote. Se la w ap toujou rete avè l. Misye gon abitid ba moun poto, ba moun poto. Wè se apèn Sanzave a ekri m la. Misye gen move abitid wi menn. Men bay m ray a misye a. Kounye a li di m nan wout l ap vini. Oh manman! Tchou, men a kounye a m ap tann nou la non papa. Sa k gen la? Ou fin kraze baz wi Tòg. Yo, m pa kraze baz non w konnen menn. Yo menn an palan de sa baz. Gèl la ap tcheke m la a. Pa di sa non menn. W ap pale, w ap pale de madmwazèl Amayen an? Wi. L ap tcheke m la wi baz. Kounya la m kanpe la m vin tann li la w konn jan bagay yo ye. Mesye, mesye, ou menm ki sa pa menm bon. M ap, ou wè m ap di toujou sa menm. Ou pa rayi lòt demwazèl ki t avè l la ditou non menm. Mwen renmen yon demwazèl la menm. Fò w fè yon fason ou pale avè mennaj ou an epi tou mwen menm tou pou m ka tou antre jwenn demwazèl la. Met pa m deyò monchè, ou konn kòman bagay yo ye. Ah monchè yo, si se pou sa baz ou pa gen pwoblèm baz, lòt fanm nan fòm anpil tou wi baz. Bon men m pap baw manti Tòg, lè m fin wè fanm sa m rive lakay la frè m, m antre nan beny lan frè m, m pipi lwil sèlman. Lè map imajine bout bouda fanm sa frè m, oh my God! Talè, talè, talè. Gen bagay atis. Talè, kijan fanm nan ye? Èske anlè l? M pa bezwen ti mouchwè bon w te la w te wè l. Mwen t kwè ke w te, ou tap fè ti konvèsasyon pa w a pa menm konnen w te wè pa m. Enben. E pa pa m nan kòman m te ka di l la non, e pa pa m dirèkteman non, ou te wè l. Paske si m di pa m, se kòmsi m te ka di yon moun ki pou mwen deja. Enben, sa w konnen w ap fè menm? Sa w konnen w ap fè? Sa w konnen w ap fè? Kòm ou reve ou fè pipi lwil. Kounye a la menm. Konbat pou fè l pipi swa. Non monchè, men sa m plis vle menm. Ou konnen ou deja pi pre pase m. Ya vre? Nan de medam yo, yo de a zanmi. Men ou menm ou gentan pi pre lòt la ke mwen menm. E wè fanm sa, yon fanm sa kanpe a frè m. Fanm nan cho, fanm sa sanble yon fanm pou m mennen nan krèy pase fanm nan ap mande m kòb e pa mwen non nèg. Fanm nan ap mande m li renmen pita vire fwe nèg, pita vire fwe pa mwen menm menn. Sa w panse menn? Enben sa k pase menm? Met may menn, fin renmen ansanm avè fanm nan epi n ap fon pòde avè fanm nan menn, sa w panse? N ap panse pou sa menn. Men sa, kòm e de patnè nou ye menn, yo, lè mennaj ou vini menn, ta sitou pale ansanm avè l men nou konn la lòt la zanmi. Pou m te ka jwenn yon ale antre sou lòt la. Ok, ok. Yo, enben nou pa nwi non menn, m ap jere sa pou ou menn. Yo, sa w konnen k pase tou menn? Yo menn, ou konn mari fanm nan ap ba l pwoblèm menn. E nan rèv mwen, m gintan Romeo, m gintan wè manzè e Jilyèt mwen pou li. Ou konn sa n ap fè pou misye? W ap annik, nenpòt lè misye w ap pale ak fanm nan, misye ap pale kaka nou kase djòl li. Depi m la mwen, menm lè pa mwen k ak fanm nan, depi m la bòs. Nèg pa ansa patnè m konsa non menn. Alèz monchè, bon ou konnen kolòn ki bat monchè, ou deja konn tout bagay yo. An palan de sa tou baz. Misye panse l ka fè makak pase wè talè a m sot rele la e misye m tande k pran apèl la menn. Misye k pran apèl la? Wi menn e fanm nan rele m ba ki di l ap pull up sou mwen menn. M ap tann li menn, ban m tann fanm nan menn. Monchè si w wè sa manzè enterese monchè. Wi monchè, bon deja konn tout bagay jan ye menn. Sa w panse m ap ret bloke la avè w jiskaske manzè vini a? Yeah menn, apre sa menn. Mwen anvi gen lòt la, atis m pap ba w manti. Kisa w panse w te ye la? Yon gason? Kisa w te vle m panse m te ye? Bon m di w ti bagay trè byen. Wè gason an premyeman. Ban m chita m tande w pi byen menm. Wi, pito chita vrèman vre paske m santi chalè w twò wo pou mwen. Ou ka imajine w m anndan kay la ansanm avè w, w ap mache agoch adwat men w pa janmen kite m soti. Kisa k pase w? Se dwa. Oh. Se dwa. Pou al kibò? Pou m al kibò? E ou, lè w soti ki kote w ale? Oh, m al travay, m gen dwa sa. Ki dwa ke w te vle l ye la? Soti al kibò? Mwen depi m fin zanmi ak Darline sa, yo di m fanm Pòtoprens se bandi. Lòt semèn m al nan bandi tou pou tiye m tou. Ay m konnen se mès nou sa. Konprann ou, konprann ou epi met on pwen. Konsa k pase desann nèt ou tande. Kisa k pase w la? Ou kòmande isi a men se pa Jisland. Se pa Jisland? Wi, se pa Jisland. Ou k met pantalon oubyen mwen menm ki mete l? Sa pantalon te itil ou la? Epi kote wap pale, pale byen tande. Konprann ou. Konprann bouch ou tande lè wap pale, konprann ou byen. Retire men nan figi m. Sèl sa, veye, veye, veye m pa sou kou nan kòlèt. Ou serye? Lage m. Ok cheri, ou konnen se madanm mwen ye, ok ann chita pou n pale seri, dakò? Ah pa fache, ou konnen depi ou fache se nan mache ou prale. Ok, depi kilè misye te frè w? Pase frè Kot manman w oubyen kot papa w? Pase sa ke w te gen yo m kwè ke w prezante m yo deja. Men sa k pase w pou ou gentan desann konsa? Men non, nan lanmou si 2 fil cho ansanm m kwè ke se mas ki ap fè. Men si se yon cho yon frèt, m kwè kanmenm kouran ap mache nòmal. Ou janm wè 2 fil cho konekte ansanm? Pa bliye w pa t konn fè m sa. M pa t konn ap gade telefòn mwen, kiyès ki ekri m, kiyès ki rele m. Pa t janm fè m sa. M pa konn kisa k pase w. E anplis, m anndan avè w pa gen tan pou mwen. Ou soti lè w vle, w rantre lè w vle. E kite mwen menm m di, cheri m ap vini m gentan fè sa. Non, kote w prale? Ou monte awogan. Kisa k pase? Ok cheri, fè ti bese w. Ok, m pale bay serye. M remake sa depi bon kèlke tan, depi lè ke w fin zanmi ansanm avèk Darline nan, m wè ke w chanje anndan kay la konplètman. Lè m al travay gen kèk pafwa m vini m pa twouve w, lè ke pou m manje m pa ka manje alèz. Sa k pase? Hum, depi lè m kwaze avèk Darline nan? Wi. Ban m di w yon bagay trè byen ti cheri. Depi lè w te ansanm avèk Darline? Wi, Darline te toujou la. Nou potko ofisyèl konsa jan m ka di l la. Darline te toujou la. Wi, li te toujou la. Nou te konn pale sou telefòn. M pa t konn soti avè l. Pa rapò de sa w ap fè m anndan, m vin ase. Ou mete m tankou yon stati, oh! Stati? Èske yon stati mache? Non. Ok, ban m fè yon ti vire w. Lage m. Yon stati? Ah cheri, pa fache. Ok, èske yon stati vire cheri? Wi ou non? Gad jan w vire. Di w yon bagay? Ebyen se pou sa w pran m. Konbyen fwa w mennen m soti? Konbyen fwa w di cheri m yon kado pandan w soti w rantre? Konbyen fwa di m? Ki vle di se poutèt sa ki fè w fache a? Se pou sa k fè m fache? Kisa k pase w jodi a nan telefòn mwen w ap mande kiyès ki mate yo, kiyès ki ekri w, kiyès ki rele w, kisa k pase w? Men se premye fwa m wè non sa sou telefòn ou, m jis gen dwa pou m mande w paske se madanm mwen ke w ye. Èske mwen anndan telefòn ou? M pa janm fè w sa. Ou pa gen rezon pou fè m sa. Ou serye? Men dakò cheri kalme w ok. Dakò. Dja, nou byen? Tan w sanwont w ap tounen ankò. Ah cheri, ou serye? Dakò. Ebyen ann ale, al kontinye fin fè manje a nou. Dakò? Pwochèn fwa m sitou pridan nan sa w fè a. Dakò, ou menm tou. Nèg yo pran kounya papa. Materyo. Sa sa vle di se materyo ye piti. Li chaje menm jan ak gwo machin pou al fè kay sa yo. Ayè madanm mwen gen bèl mouda l anfòm. Li di li vle frape papa. Nan woulo. Dayè m se nèg andeyò, nèg andeyò papa pa konn goumen ak ponyèt. Ap fout yo kèk kout fey. M ap prepare m pou mwen, si m te ka ban m mete rad pou m pati. Se sòy sa m pa ka pa esplike patnè m nan li. Dayè menm pantalon m sezi. Ki tenis m ap mete la? M met sa. Pou m kenbe la menm. Èske bay Daline sa menm anndan kay la, lòt semèn menm, la pou fè Mateo a vini la wi, la di m se frè. Anndan kay sa pitit ou nèg kribòt chen, swa nèg sa te tchwe m swa m te tchwe l. Wè premye Bagay sa menm se tèt chaje menm. Gason, gason anndan kay la bagay kòmsi m wè fanm nan vle banm jip la. Genlè li vle fè lòt fanm yo ri sou mwen nan lari ak tout blòdè yo. Ay lè fanm met pantalon yo pa ba yo pwoblèm. Li banm pran lari a. Se fòm al tcheke patnè m nan la. Ou bezwen fanm bagay mwen k blòdè m ap brase la yo vle m pati ansanm avè w. Kounya la, janm gon lòt fanm ki kwaze avèw, li pete bòdjòl ou oswa w pete bòdjòl li, kounya w mete m nan kouri. Sa pap fèt tande. E mwen fanm nan te wè la banm demake. Sa misye di toujou tann nou la mesye, gad on koze. Misye ap soti la. Chéri! Chéri! Balou silteplè. Ou konnen m ap tcheke patnè m nan la, m ap vini pita. Dakò? Pase bòn jounen. M ap tcheke patnè m. Dakò cheri. Ou wè m p ap fache ou menm. Non, se toujou konsa wi. Vini m vini m ap sot avè w tande pwochèn fwa. Dakò? Ok. Li bon, m ap fè yon bon rèv aswè a. Ou serye? Ah men l ap vini papa. Men l ap vini. Sa k genyen menm blòdè? Sa k genyen menm? Pa la papa menm. Gade de moun tan nou la menm. Yo men. Pa rive m pa ta rive non papa. Menm si yon nèg ap ri papa, e pa bèl ri non papa. Fò n souri a menm se yon bagay pou yon nèg fè papa. Sa k pase? Madanm ou genlè kite w. Mwen m pa prive sou moun an dirèk. Gen lè w konn ti talbè men nan chak bagay ki pase yon nèg pou gentan konnen bagay ou an dirèk. Baz, an dirèk, wè m kote m konnen nan m tou lage l nan kòlèt ou. An palan de sa papa, gen nèg ou ka rantre nan koze konsa se pa patnè w ki ka met men nan kòlèt ou tou wi frè. Yo, ann kite bagay sa, ann pale bagay serye menn. Men menn, pandan m kouche, men madanm mwen panse m ap dòmi. Epi, tande l ap chat, l ap zabay, li la ansanm avè m, pa wè kaka sa pa voye pou li nan kay la, li pa janm mennen li soti. M anvi wè kanmenm ke se ok. Epi, m de, epi pou li panse m nan dòmi nèt. Epi m vire piti, m fout yon ti kout pye baw. Ay fache. Li menm kote li demake mwen, li mete telefòn nan nan djòl. Kisa manzè genlè oblije vann la? Epi pandan m ap pale konsa, lè m gade m wè telefòn nan sone, lè m gade m wè on nèg moute Mateyo. Mateyo. M di, men cheri, sa se on mateyo de sa, figèt ke mateyo de konstriksyon. Epi, manzè di m, oh, bay, pran moute, bay. Ou konnen yo di w lè de moun ansanm, se youn ki pou sibi pou lòt. Se yon fil cho, yon fil frèt. Yeah, yeah, yeah. Kounya la bagay, man. M bèdè poze. Kounya m pale a manzè. Oh, papa, li te gen anpil pitit. Sa li potko te konèt li, kounya li rekonèt li menm. Ah, pou di sa, sa k gen menm. Manzè pa bon manje nan kay la, m wè tout frigo a lib. Fòs ou te konnen wi menn. Bagay menn kounya m pa konnen si se nèg a fanm nan menn. An, se sa l fè. Li pati l kite m la pou li menm m ap ret anndan. Mwen ta pran kot telefòn mwen ye sa. Kote m met telefòn mwen? Bon, m rele Mateo. Pou li menm lè l pati, l panse l ap kite m la pou kont mwen epi. Alo? Mesye, kisa w fè la? Ou konnen m te di w pa rele m, mwen menm k ap rele w, oubyen m ap tèks ou pou rele. Kisa w fè la cheri? Ou fè mari m nan fwot ansanm avè m. Non bebe, kote w ye la? Men mari m soti wi, di m ki kote w ye m anvi wè w. Dakò cheri, m ap vin jwenn ou touswit. Paske mawozo apèn soti la, m pa vle pou l vin jwenn mwen. Lè m ap antre oubyen l antre l pa wè m, pou m ka ret antre, dakò? Wi ok. M pral montre sa m bezwen. Ban m chanje. Jan m wè figi w la menm, genlè ti bannann peze w menm. Mwen nèg sa w pa m pap trip sou nèg menm papa. M kwè elèv lise toujou rete elèv lise, pa panse m pral wont menm m abitye a sa menm. Trip m ap trip papa. Apre sa. Men sa k gen menm, si w ka ba w blòdè yon konsèy menm papa, m konnen papa w se ansyen malfektè ki ye, kisa w ka ban m ka kenbe fanm nan? Monchè, konsèy m ka ba w baz. Ah monchè pale fò men se pa ou ki nan pwoblèm, bon mwen ki gen pwoblèm m pale fò ou menm ou pa ka pale fò. Ebyen m ap gentan di paske m sot al a lontan baz, m pral ale men. Yo baz konsèy m ka ba w men, m pa ka kouri di w al kite fanm lan konsa non men. Ou mèt swiv li toujou baz. Se sa m ka di w. Sa di ay sa e pa t e mwen madanm mwen bèl e l anfòm menn e mwen menm madanm mwen menm. Ou pa lèd, ou pa lèd. Men ou pa ka kite moun fè djòlè pou ou pa ka fè djòlè pou Ah monchè, madanm mwen se pa m. Si m di w madanm mwen bèl, se ki l bèl. Se pa madanm mwen k ap fè djòlè pou tèt li menm. Se mwen k ap fè djòlè pou madanm mwen menm. Ok frè m. Pou sa papa, ou se yon nèg frè m, menm lè nèg blòdè w, on lè w di yon kou bon, on lè w di yon kou pa bon. Nèg ki pa gen sèvo menm p ap janm ka konprann ou, chak jou ap nan goumen avè w menm. Konsa, konsa. Tande la. Men, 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 n ap lage nou menn, n ap pran kò menn. Ou gen nimewo m, n ap pale. Men n ap pale menn. Yo, mwen pa nan de sa papa. Ou di m ou ka bwè, m ap envite w nan bar pou n al bwè de grenn byè tou. Yo, pa gen sousi. N ap fè konkou papa. Men n ap wè frè m. Respè. Bonswa demwazèl. Non non li pa bon. Kòman w ye cheri, tout bagay anfòm? Tout bagay pa tèlman anfòm non, ou konnen w vin rele a mesye a mwen fache ansanm avè l. Bon sa kap pase misye konsa menm? Men m te di w sa deja, mwen te di, m te di w mwen pou rele w, ou oblije vin rele m kounya telefòn mwen ap sone l vin pran l. L ap poze m anpil kesyon. So cheri ou pa bezwen enkyete w, e ou menm ki poko vle wi. Si misye santi l bouke, ou ka vini, m ap tann ou a de bra. Kisa w ap di konsa? Ah cheri, pa fè sa. Ou vle pou m ale ki kote? Bon ou konnen m ap tann ou lè ou konnen mwen. Ebyen freo men kòm m wè w ap pale a demwazèl la epi m ap fout se kate lè w fini w a ban m bri dèyè. Ebyen pa gen cho non. N ap pale. Wi cheri, an palan de sa, m ka poze w yon kesyon? Wi. Oh, kesyon sa ou pral di m tapajè men se pa tapajè. So, se konsa m santi m nan sa m di la. Èske se limyè wouj ou ye? Oh, kisa w di konsa? Kòman limyè wouj la? Ah cheri, ban m di w. Lè m di konsa, èske se limyè wouj ou ye a? Kòmsi, a chak fwa kòmsi w ap vini, Kòmsi depi m wè w sèlman, m stop. Se sa m di w la, epi kè m ap bat fò. E sa k fè, sa k fè m mande w sa a? Bondye. Cheri, ban m di w yon bagay. M pa kache di w. Ou trè, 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 trè fè kè m bat fò. M fè kè w bat fò, men pa bliye konnen m gen mari. Men w ap vin mete divizyon, men m pa konn kòman m kapab jere sa kounya. Ban m di w, e pa divizyon, so, se vre m konnen w gen mari, men fò w konnen e pa sèl kòmsi mari w pa ka anpeche yon lòt moun. Sa k pou l di w se mari w la ki fè l. Waw, cheri m di w yon ti bagay la. Mari m kòmanse ap ban m move jan, jan l te konn sèvi avè m lakay la, l pa fè sa ankò kounya nan li menm l vle leve men sou mwen, m pa konn sa pou m fè. Mwen m di w sa deja, mwen menm m ap tann ou a de bwa. Si misye kòmsi ta leve men sou ou, so ou gen dwa kite misye. Bon dayè ou gen dwa kite misye, sa pa anyen. So m ap tann ou a de bwa, sa k pou di w se pa mwen menm ki moun pa w la. Kite? Kisa w ap di konsa? Cheri, sa w tande a mi amor, ban m di w yon bagay. Wè, mwen menm, wè m gentan dòmi, m gentan wè, m gentan wè Romeo vle. Sa vle di m dwe vin jere. Wè sa m di w la? Sa vle di pa fè tèt ou, pa fè tèt ou cheri. Ou mèt kwè m, ou mèt kwè nan mwen. Ou mèt kwè nan mwen, m ap tann ou a de bra nenpòt jan sa ye, m ap tann ou a de bra, cheri, ou mèt kwè m. Se konsa nou toujou di l. Dèfwa nou konnen moun nan gen mari l, nou pale ansanm avè l, lè l fin reponn nou, se menm nou menm ki arive twonpe l e nou ba l tout nou pote. E nou pa kwè w ap ret ansanm avè m e w konnen m gen mari. A cheri, ban m di w yon bagay. Si m pa t renmen w, m pa t ap janm kanpe sou ou. M kòmanse enpasyante la, dat m ap tann misye anndan an, li mete m kanpe la m ap tann li, dayè m pral nan kan l depi m pa wè l. Ou renmen? Of course. Ou pa kwè sa? E pa paske m pa kwè. Men moun gen mari, kisa m pral fè? Ah chérie, fon ti kanpe pale de mari sa. Konprann? Ou wè kiyès ki devan w la? Ok, kisa w vle m fè kounya? Chérie, ou pa kwè nan bonè w? Wi. Epi kisa kòmsi bagay mari sa ap plede site chak lè map pale ansanm avèw la? M konnen w gen mari. Sof ke mwen mon chéri, an palan de sa, e kòm m wè kòmsi mari w te pran telefòn nan, m pa vle pou l fè diskisyon ansanm avèw. So, map di w yon bagay tou. Èske w wè zanmi w ki t avè w dènyeman, ti dam nan? Wi, m sonje. Patnè w sot wè ansanm avè m nan la, l trè trè apresye zanmi w lan wi. Men kisa w vle m fè nan sa la? Ah cheri, w ap jis kòmsi pale l de zanmi m nan kòman l apresye l epi sè tou. Dakò. Ebyen kounya fòk mwen ka antre paske m soti. Ok, ban m di w yon bagay. E m ap rele w, n ap pran randevou nan yon ti ba pou nou ka pale plis sou sa. Ou poko ka rele m, mwen di w sa deja, mwen menm ki pou rele w. Ok, m ap ba w yon lè pou w ka rele m. Rele m demen si Bondye vle, nan blòk inè. Dakò. Cheri, fòk mwen ka ale kounya. Talè cheri, jis avan w ale. Ou ka ale. Mèsi. Bye bye. Ok. Shit man, fanm nan rèd wi. Gad jan fanm nan mate non. Shit! M nan setyèm syèl la wi. Darling chérie. Pou dat map tann ou la. M gentan enpasyante. Eskize m cheri. Enpasyante, mwen byen gras a Dye pou ou. Men ale m pa prale la. Pa fache sista, pa fache. M pa konn kisa m sot fè konsa non. Ok, sa ou poko di m non. M pa konn kisa. Men mwen m pa kwè m pral pale ak mesye a lakay la non. Oh God, ok. Mwen di mesye a se mesye a avèw m gen yon randevou. Aprè sa m vin soti. Soti m soti a. Ay! M pa konn kisa m sot fè. M gentan gonfle avèk mate. Kisa? Ou gentan byen gen manje pou misye, jan m wè a. Sa w ap di konsa? Ou konnen m gen mari madanm. Sa w ap di konsa madanm? Ou konnen m gen mari. m konnen w gen mari vrèman, men ou gen dwa gen yon je pou li, m pa konnen, m jis mande w. Ti tèt zen sèlman w bezwen, men m p ap ba ou l pyès, paske m pa renmen l. Ou te gentan fè m fache, wè tèt mwen gentan pran fè m mal la. Pa fache, m gen yon sipriz pou ou. E vre di m, kote l? Sipriz la. Kote l? Kenbe m ba ou. Bon, m pa konnen, ou ka di m pa konnen, non, m pa ka devine la, e vre di m. Mwen vle antre marye lakay la cheri oh. Sa w di m la nèg sa ap tiye w. Kòman l ap fè konnen? M te gentan di se frè m li ye. Antouka, m pa ba w konsèy la, m pa avè w fè. Bon, si m konte, m te gentan pale w tout sa m ap pran lakay la e li menase m. Kisa pou w di w ap mennen l lakay ou? Non, ou pa pè sa? Antouka. Ban m di w yon bagay cheri bebe. Mwen poko reponn ateri sote, men kanmenm m gen ti je pou li. Je sa m gen pou li a, m pa montre ke m renmen l, men m toujou ap ba l dandi, bay sa yo. Bon, mwen menm, konsèy m ka ba ou, ou gon ti je pou li, se vre. Men fò w reflechi byen mari w la avèk li menm. Fò w wè si se yon bagay serye l vle fè, paske w ka al soufri la kounye a w a di a, zanmi m nan te ban m yon konsèy men m pa t tande. Fò w reflechi byen anvan w kouri kite chodyè ize a, anvan w al pran nèf la. Mwen menm, se sa m ka di w, mwen zanmi m wi, m pa ta renmen w tonbe nan mal oubyen w al soufri pi plis. Ou konprann sa m di w la? Dadline, m pa di m ap kite mari m non cheri. Ou konn sa m di w, se sou m konte. Ah, sa vle di ke w ap a toulède? Ou kwè w ka jere, ou kwè w ka jere biznis sa a? Mawozo pa ret lakay la non. Kote l rete menm? Menm tan l pa gen pou mwen non. Li rantre kounya l soti touswit. Aprè sa konn antre kot manje a? Epi dja fin manje soti. Enben sa m te ka di w pandan w wè l pa ba w tan an, pou l ta sispèk ou pran l, kounya li toujou l ap siveye w. Kòmsi l ap pran pòz li soti la tousuit pou l retounen sou ou. L ap siveye w. Gason e konsa yo ye. Antoulèka madanm m pa prete nou paske se zen sa m bezwen pou m te ba w. Antoulèka pitit, Mateo ban m yon ti nouvèl ba ou cheri. Kòman Mateo, kòman Mateo ba w yon ti nouvèl? Si non, ou pa raple w ti patnè mwen te kwaze sou plas la? Ah, m te wè ti djèdjè a wi. Djèdjè, kisa w ap di konsa pitit? Oh, se pa djèdjè w rele yo? Lè ou wè y ap fè flannè konsa ouvè kò w, djèdjè w rele yo? Ebyen tout sa di. Ban m di w yon ti bagay cheri, depi w wè ou gen yon moun k ap pale ansanm avè w, lè l pale avèk zanmi l de sa, konnen kanmenm ke l renmen w. Li renmen w vre sista. M pa kwè nèg sa ap ka jere m paske mwen menm fò menm jan m ye a, w ap gade m byen, w ap gade m byen gade m pitit. M kwè nèg la ka jere m, pa l ka jere m. Kote fò m chache tout kote pou m wè kote m ye. Kòman sa? Se pa lanmou w bezwen? Lanmou a se youn. Fò w di fò l ka jere w la de. A vle di lanmou m pral manje, lanmou m pral met sou mwen, di m nan. Madanm, m konn sa w ap pale. Antoulèka, ba ti pa jere mesye paske lanmou. Kòman? Non, non, non. Se pi defwa w pa konn kisa moun nan gen nan pòch li. Woy! Pa konn w gade l konsa w pral di. Mwen konprann sa w di m nan. Men fò m gade tout, fò m byen swiv, mennen envestigasyon dabò. Ebyen se sa, bon m di w, gade yon moun nan je konsa, ah, ou gentan di konsa tout sa l gen, ou gentan dekri l. Woy, m pa dekri l, mwen jis di l konsa. Men se swiv n ap swiv e vini n ap vini. Ebyen pito w di sa, ki ta mande si l ka jere w an. Wi, fò m gentan wè sa. Aparans twonpe, jan yo di w. Ou gen dwa gade moun nan mal konsa l ka bon konsa tou ka gade mal la li mal. An palan de sa, m gen yon randevou avèk Mateo nan ti ba cheri, sa w panse si nou tou. Deja? Rete! Sa w panse si nou tou pran randevou ansanm n a soti? Ou byen si sa w byen enterese. Mwen menm tou. Non, pa tèlman, pa tèlman, non, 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 pa tèlman. M seryez, m poko wè m gon ti limyè menm non pou li. Menm si te gen lajan li ka jere m, sa ka rive si m bay yon limyè, yon ti limyè pou li menm, ou konprann. Madanm, di m sot ale. Bon, antouka, m ap gentan ba w repons, n a pale nan telefòn pou nou konnen. Si m prale, m pa konnen n al fon ti gaspiye. Ou serye konm? Antoulèka mwen m p ap ka rete non sista, ou konnen m te di cheri m non se avè w m gen randevou. E m gentan fè yon lòt chemen, bagay sa. Kounya la, lè w rive la, nèg sa pral di mwen menm, li pral site non m epi podyab mwen. Mwen menm m pa ba w konsèy kite mari w. Darline, oh oh. M pa ba w konsèy kite mari w, pase mwen menm, se moun fè pwoblèm mwen menm, paske m pa, bon m pa menm gade si l ap nimewo la kote l ap sòti la. Antoulèka sista, ban m ale se sou m kote. Antoulèka sista, m te gentan esplike w tout sa ki t ap pase, tout byen, tout mal la, m te gentan di w li. Ou konnen m p ap ka rete, m pa vle mesye a pale anpil, fòk mwen ka retounen. Ebyen ale non kòkòt cheri, n a pale. N a pale sista. Tchaw tchaw. Ok. Antoulèka, m byen kontan ti soti sa. Mawozo ap bouche moun, li panse l te byen pase, li pral fèmen l. Ay! Se sèlman Terizo sèlman ki te ka tire strès pou mwen. Li panse l fin bon, li pati li kite jis anndan kay. M ta kouri mwen prale. Antouka, m rele cheri m di l bonjou papa. Alo? M rive bebe. M rive m pa wè l anndan non. Li genlè poko vini. Antoulèka mèsi anpil. Pa rele m non. Mwen k pou rele w dakò? Sinon l pap bon pou mwen. Lè w fè sa, lè w rele m li pa fè m byen oke. Menm mari m li fè fache.